Kiyès k ap rele m la? Alo, Don? Bonswa, kòman w ye? Wi, mwen anfòm, wi, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Mwen wè depi lòtrejou m pa tande w, m di kite m rele w pou m konn sa w genyen. M la m poze. Ah ok ok. Bon gade, tande non, m te jis rele w la se pou m ka konfime afè randevou otèl la. Loll. Ah pa fè tapaj cheri, ann pale bagay serye. Loll. Mawozo sa konsi se yon bagay serye m ta fè avè l. Epa m pa anmède sante moun non men deranje m la. Alo? Alo? Kyèt mesye! Manzè koupe apèl la nan figi m wi. Zè genlè pa konn ak kiyès li annafè la. Antouka pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M konn sa m pral fè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kiyès sa? Ah ou menm ankò? Wè si m pa pran pou nwi m twòp. Alò sot rele m koupe apèl la kounye w tounen rele m ankò. Antouka ban m pran m pa konn sa l ap di m. Alo? Wi bebe, m te jis rele w se pou m te ka ba w randevou iPhone 15 lan m t ap pote pou ou a. Oh! Se vre cheri? Eskize m wi paske m te koupe apèl la. Di m non, ki kote m ap jwenn ou? Loll. Di m pa fè tapaj, paske m vrèman kontan. Di m ki kote m ap wè w pou w ka ban mwen l. Silvouplè, di m non. Loll. Vye mawozo kreyòl. Rale kò l la, ti mawozòn fransèz.